Bonswa la belle. Bonswa, mesye. Kòman w ye? M byen. Fason w di w byen an, men genlè ou pa bezwen konn si m byen tou non, ou pa di e mwen. E ou menm? Ok, m anfòm. Nan zòn nan rete silvouplè. Wi, kòman m ka ede w? E an palan m bèl timoun ou ye, m ap tou pwofite di w m apèn sot desann avyon la e machin mwen pake pi ba, m ap fè pwomnad e chache ti valiz mwen pote ti kòb bay sa yo e si nan zòn nan w rete, m ta byen renmen gen nimewo telefòn ou epi lè m pase nan zòn nan m ta rele w jis pou mwen paske mwen sa w panse. Ok. E kounye a ou fin pale? Mwen fin pale wi la belle. Kounye a m ap tann repons ou paske m pap ba w manti. Se chans ou twouve jodi a li pa t osi fasil pou m te pase nan zòn nan men se chans ou jodi a. E pa ou menm dènyèman ki te pote sak chabon an ba manman m nan? Dènyèman? Men m di w m apèn sot desann avyon. Ki avyon menm? Ah, ok. Yeah bebe, avyon de zèl, sa k ap pase anlè yo. Ah, avyon yon sèl woul la, kote w kenbe de nan men w lan w ap pote sak chabon yo. Pa fè kòmsi w bliye non, dènyèman lè w te pote bagay la ba manman m nan biznis lan. Eskize la belle, m vrèman dezole. S on moun m t ap chèche pi ba la. Ok, n ap gentan pale. E pa sote menm nan chaudrion. E de chantè pale. Salut la belle. Bonswa. Eskize m byen avan, mwen ka fè yon ti chita bò kote w? Chita pou kisa? Ah, yon bagay mwen jis anvi di w. Ok. Mèsi paske w ban m plas la. Dakò. Pou m kòmanse, byen avan non pa m se Atis Zazou, anpil moun rekonèt mwen sou entènèt la tankou Facebook, YouTube, TikTok, mwen vrèman popilè e mwen konn gen nenpòt 2 milyon konbyen moun k ap swiv mwen. Donk, e m wè w chita la, m p ap ba w manti, m pa gen kè pou m pase, pou m pa pale avè w. An pasan, ou konnen w vrèman bèl anpil. Ah bon? Mèsi. Ok, ou ka di m kijan w rele silvouplè? Rachou. Ok Rachou, se enpòtan. Pou m kòmanse, mwen sòti e byen avan pou m rantre nan detay, mwen vwayaje, mwen apèn soti nan èpòt la, m sot desann avyon, mwen gen machin mwen ki pakin pi ba, donk m ap fè yon ti pakou nan zòn nan, men m pa tèlman twò rete nan zòn nan. Ou konnen, ap gade jan zòn nan bèl. Alò, m pa konn si w ka ret zanmi avè m, si w ka ban m nimewo telefòn ou, nenpòt lè m nan zòn nan tou, m kapab rele w. E se konsa si w vle, m ka mennen w vwayaje pou fanmi m laba, m gen yon pakèt kay la, se mwen ki responsab yo. E m vin la menm, se de twa jou m vin fè. Donk, sa ta fè m plezi si w te akonpanye m pandan ti rès jou sa yo m ap fè la. Oh, felisitasyon. Kòman ye lakoz? M anfòm, koze. Felisitasyon, koze. M pa wè w non. Ah, mwen la. M chita la. E ou rekonèt ti bòkèt la? Men wi, se kouzen m. Poukisa w di sa, ou rekonèt li? Bon, m mande si w konnen, m mande si w konnen. Sa, nan ki konvèsasyon w te gentan antre avèk mwen? Monchè, se ou m vin chèche la. Chèche l. Bon, ou konn ki travay nou fè bòdè depi lè sa nou dwe al travay, mon. Konnen ki m pa, non, non, men, fò n al travay bòdè. Yo, bra ou gentan koupe deja. An m di w, nan èpòt la vrèman nèg, travay la anpil vrèman, m te oblije pran ti bout m mache, pou nou tal n ap pale. Ki èpòt? An ay fouye tou pou nou met bra ou pou nou fè chabon bòdè. Ou konn se chabon nou ye. E chabonye nou ye. E chabon nou fè menm. Sa vle di sa w te gen nan di la. Se nan èpòt ou di. Non, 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 kouzin nan pa fou. Se kouzin nan. Non. Kouzin, sa te gentan di w. Oh. Ey, ey, kanpe la. Koze pa poupou. Men rete pou kisa menm? Li di m li vwayaje, tout fanmi l lòt bò, li soti èpòt. Ah monchè, poukisa w oblije bay manti konsa? E chabon nou fè la? E dechantè pale. Pale. Gade bobo.